Vous risquez de venger votre cher amour, mais souviens-toi que la pénitence, la douleur, la souffrance restera pour vous. L'amour vous poussant à exercer des représailles contre la pression de la violence. Mais pour y arriver, vous devez avoir de la force, le courage et l'humilité de découvrir le véritable amour. Il m'a violée sur votre écran. Sa w gen w t ap site la? Ok. Hey men, gadon gwo. Wè, patwon, mezanmi, patwon, anmwe, patwon, anmwe, woy, woy, Mete tèt la atè. Anmwe, ranje m frè m, ranje m, ranje m, ranje m frè m, ranje m baz, ranje m, ranje m. Daens, konbyen fwa m di w mèt la, fò w toujou gade tout moun menm jan. Dayè nèg la s on moun li ye, menm lè l avè w la, l ap rann ou sèvis. Se moun parèy ou li ye. Ou pa gen dwa mal gade nèg la. Misye pa bon menm, misye pa gen prensip. Fè respè w tande. Chak moun ki mande pou mwen la, misye fè respè w tande. Si m te mouri, ou gen dwa te nan nivo misye ye a tou. Li pran malere pou chen. Dayè menm se zafè vakabon ap regle, tout bagay la bezwen netwaye, misye k fè yo pou mwen. Chak jou pwogram. Chak jou pwogram. Chak jou pwogram. Fè respè w tande. Wi. Wi. Fè respè w tande, Daens. Wi. Chak jou nan pwogram. Epi moun yo pa frape pòtal la. Fè respè w tande. M di w fè respè w ankò. Misye pa gen prensip menm non. Se pa pa gen prensip, m di w, nèg la gon kote l te leve w, gon kote w leve ou menm. Se ou k pou w chèche fason w pou jere l. Ebyen ok, pale a misye papa, pa gen pwoblèm. Kòman w pale a misye a? Dakò, pa gen pwoblèm, m ale. Dakò. Men ni wi. Men ni. Si nou wè m poko vin la, konnen m al kot Kendji a lòt bò a. Paske misye abitye nan pwogram la. Demele w tande, demele w tande. Lè bagay yo pase mal wa rejwenn Kendji. Nan pwogram la li pa bon. Zanmi, patwon. Tou senpleman fè travay ou. Fè tout sa ou dwe fè isi a. Aprè sa, ou pa bezwen veye anyen, paske nèg la gon vi pou l jere, ou gon vi pou jere. Ok? Wè l pa konn kòman pou l pale avè w. Konn pou ki sa w te sot andeyò. Sèl sa m di w. Wè l pa konn kòman pou l pale avè w. Ou pa gen pwoblèm, regle zafè w, fè travay ou. Ebyen ok patwon. Kyèt. E si m pa pot, pa pran plent pou misye, misye pap. M pap ka antre ansanm avèk kèlkeswa moun anndan. Fòk se plent m pote bay misye. Bay papa m pou misye. Kyèt. Gwo pwoblèm wi menn. Mwen misye m pa ka pa koupe yon bon moso manje. Kyèt. Madmwazèl. Madmwazèl. Kyèt. Salut jeune homme. Oh chérie, kòman jeune homme nan? Ok, Daens. Bon chérie, ou te konn non m ou jis rele m jeune homme. Wi, tande sa l di. Men m konnen vrèman vre gen plizyè bòs nan zòn nan, se vre. Men m toujou tande zanmi m yo ap pale ke bòs se gon gran pitit gason ki rele Daens. Voilà, m konprann sa w di. Men m pa t menm atann ke ou t ap jis site non m konsa cheri. Ok. M jis ebranle talè a lè m wè w ap pase epi m pran tan paske yon bèl ti pitit nan zòn nan ap pase konsa mezanmi m vrèman felisite. Ban m di w yon bagay e m pral mande w sèvis men m pa konnen sa si sa ap deranje w paske si pou tout fwa ke m mande w sèvis. Men ki jan de sèvis ou panse ke ou ka mande m? M ta rann ou. Èske w pap fè m wont cheri? Ok. Èske w ka ban m yon ti kout pwen la? Kout pwen? Poukisa m chwazi ba w yon kout pwen? Ou pa nan anyen avè m pou m jis ba w kout pwen non, non. Ban m di w cheri, men w te di m sa pa t ap ban m pwoblèm bebe. Men vrèman, m te di w sa pa t ap ban m pwoblèm, men m pa t panse se te sa sèvis sa w te ka mande m. Cheri silvouplè pa fè m wont. Ok. Jis ban m yon ti kout pwen la se pa bon twòp nan men kanmenm ou pa fè m wont bebe. Ok, je le fais. Oh! Cheri, ou t ap touye m wi. Non cheri, sa pa rive jiske la. Ok, wi cheri, m pral mande w yon lòt sèvis ankò, m pa konnen si sa ap deranje w. Sèvis ankò? Wi. M pap kapab, paske kounye a ou sot mande m yon sèvis m rann ou, ou di m manke mennen w lopital. Men kounye a ou mande m yon lòt ankò, m pap kapab non, m pap kapab. Pa fè sa cheri, sèlman ban m di w, ou ka met nimewo la wi. Mesye, peyi a pa gen anyen non menn. Depi maten m leve a m pa janm fè anyen menm non menn. M pa konn sa m pral fè non papa. M poko pran anyen depi maten menn. M kraze m la, genlè moto ti Junior a wi. Misye nan zòn nan la, m ap rete la petèt m a jwenn kèk grenn moun. Sa se pa Luma menm. yon fèb pou fanm sa mesye. Jodi a m pral pòte yon seri poto elektrik nan tèt li. M pa ka pa bon menm. Gade mesye, ou rekonèt mwen, m deja gen pwoblèm nan tèt mwen la. Gade bat pou m pa de plim pou m pa. Kèt mesye, menm tou poto m pa gentan fouye non menn. Mesye. Alo, kouzen? Non, kouzin. M vini konnya wi, n ap ka pale. Enhen. Yeah, ban m di w, ban m di w kouzin. Yeah, men sa w fè pou mwen baz. Olye, olye, olye ou chita, konprann, ou pa fè anyen la, m panse peyi lòk, ou pa lekòl, ou pa fè anyen. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, m ta renmen pou w vin fè 2 jou lakay mwen menn. 2 jou sèlman, kouzen? E si l posib tou, mwen m pa di 2 jou sèlman, bon si l posib ou mèt fè tout tan w lakay mwen menn. Humm, ok. Konprann, ou konn madanm mwen deja ki moun li ye. Ok, ok. Ou pap ka vin kounya? Non, m pap ka vini konnya. M gen kèk bagay pou m regle paske ou konnen fò m al nan kou demen si Dye vle, m gen kèk bagay pou m regle. M panse m ap vini nan jou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non si w pa ka vin kounya. Ah ebyen ok, ok kouzen. Men fò w konnen tou, m pa fin lib nèt paske m al nan kou prèske chak jou. Sa vle di m pap ka la chak jou a granmoun nan, men pa gen pwoblèm non m ap vini. Ah ebyen dakò kouzin. M ap tann ou wi. Ebyen dakò, m deja di madanm mwen sa, m avè l la a. Yeah, m panse l ap tande w. Ebyen dakò kouzin, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Cheri. Wi cheri. A kouzin m t ap pale la a wi. Wi vre. Waw! Sa w pa koute m konsa? Bon cheri, jan w tande m di w la. Lè m rive nan travay la, m an reta, ou konnen m abitye an reta deja, bòs la revoke m. Pandan m ap antre la, lè m rive, m jwenn papa m ap bwè klowòks, on pakèt bagay. Ban m di w yon bagay. Bòs la revoke w menn, ou pa bezwen fucking bay tèt ou pwoblèm pou sa menn. Ou wè sa m di w la? Bòs la revoke w, tout sa k fèt, se pa pou yon mal. Se pou yon byen l fè. God la konn poukisa l fè l. Ou wè sa m di w? Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, w ap bay. Ok. Pa egzanp la a, si bòs la pa t revoke w pou rive nan menm moman granmoun nan ta pral fucking bwè bagay prazòn lan la a menn. Bay pwoblèm pou kiyès li ta pral ye la a? Pou mwen. E a pou nou li ta pral ye? Men m tèlman sezi Djeko. E pa ti sezi m pa sezi. Ebyen non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Tout sa k fèt, si e pa pou yon mal, se pou yon byen. Si yo pa t revoke w, ou pa t ap jwenn granmoun nan la, vye bagay bay li a l ap pral bwè la a, pou te gentan pran l nan men l. Antouka, yo revoke w, m pa byen kontan, m pa ka di m kontan, men kanmenm granmoun nan t ap tiye tèt li la. Ou konprann sa m di w la? Ebyen cheri, kounye a kijan m pral fè jwenn travay? Pa fè figi w fennen cheri, m ap pran swen w, dayè m konnen m ap travay. Dayè m ap travay pi di, m ap bay plis tan m nan biznis lan kounye a la a, pou m okipe w menn, pran swen vant ou menn. Men cheri, ou konnen m abitye travay. Epi l ap pi bon toujou, gon bagay radòt, bagay chak maten m ap vin bagay menn. Kouzin mwen pral vini, ou p ap nan bagay fè manje, ou wè sa m di w? Ou pa nan travay ankò, ou wè kounye a la, m ap pran yon rawonn, dezyèm rawonn, twazyèm rawonn, si l posib menm kat menm. Cheri, sa w panse si w t al chache yon ti travay mwen kote bò Sirik la? Ban m di w. Ou pap gen pwoblèm travay. Ou wè sa m di w? La ou deja konn kiyès yo rele Djeko a deja. Ou konprann? E Bòs Erik, m gen dyalòg a misye. Ou wè sa m di w? M panse m ap, m ap, w ap, w ap, dayè mwen m bezwen w pran yon ti tan nan kay la la pou w repoze w, men m ap chèche travay pou ou. Ou wè sa m di w? Pa gen pwoblèm non, ou pa t prepare anyen pou mwen? Wi. M byen dakò cheri. M ap tann ou tande bebe. Ok. Medam yo pati yo kite m la pou kò m. Ah m santi m san, m santi m dezole la. M pa kiyès m ka rele pou m fè sa. Ouff. Ouh, gad on chalè! Wouyy! Pa ti chalè non pitit. Sa yo gen la menm manman? Bon chita lakay la ou pa vle soti pou nou swiv ou, ou chita leve chak jou la chita chita w la ou pa vle soti pou m swiv ou pitit. Soti ki kote m prale oh oh. Oh oh pitit fò soti wi bwès la se nan lari an li ye wi. Nan lari an li ye kisa oh oh Lè nèg la ye nan lari sa. Wi fò soti wal brase pitit chita pa bay pitit fò chita pou al met bras. A kisa nou antre la. Oh oh sak pou di w si nou pa antre bon nou soti la pitit nou gentan byen jwenn nou. Fè m wè ak kisa nou antre. Nou antre a bagay ah pitit kite dosye sa bon m di w pitit mwen w tap byen pase nan pisin otrefwa. Waw pitit hey anfen m te byen pase m te wè w tou wi. Ou sitou pou mwen menm m tèlman byen pase ou konnen ou te wè mesye ki gen gwo bibit ki fè tatou a gwo nèg jòn nan pitit nèg sa pitit ou konnen m gen bèl fanm m gen bèl fanm koka lè fanm sa kanpe pitit epi li mete bikini sa pitit li kale tèt ou bote w pitit mezanmi m tèt chaje. Wap di wi pitit e mwen menm m met yon modèl bikini pitit lèm rive m wè tout mesye se se konsa pitit waww m te tèlman byen pase pitit humm m pa konn kilè nap jwenn yon plezi konsa ankò non. Ou konn sa, se de plezi m pale menm. Nou te byen pase tou wi men. Nou te byen pase pitit, nou tout te tèlman byen pase. Kanta mwen menm cheri, nèg tèlman tonbe pou mwen nan pisin sa, anfen. E mesye k te gen la l krezè, gwo mesye, mesye nwa ki ret anlè a pitit. Mesye sa, ah pitit m te byen pase, ah m pa ka fin eksplike kijan m te, waww. Medam, medam, kote nou, kote nou, timoun gen zen pou nou wi. Banm chita non pitit. Ou cho m chita, ou cho m chita. Chita pitit, chita non. M pap chita. Chita pitit pou mwen. M anvi konn zen an. Kèm twò kontan, m pa ka pitit pou konn zen an. Chita, chita, chita. Non m pa ka chita. Chita pitit, m anvi konn zen an. Chita pitit pou mwen. Timoun kèm twò kontan. M pa ka chita vre timoun. Chita, chita, chita. Chita, chita. Timoun, depi nan kiyès nou sot wè la menm medam? James? James, li pa janm pa pale m de, li pa janm pa pale m de mennaj. Kiyès? Carlos? Men kounye a men tande yo ap men yo ap devine, devine toujou, devine, devine toujou timoun, devine toujou medam. Kiyès mennaj ou sot la? Mennaj, non timoun ki mennaj? Ok medam, Steve, Steve. James, ou wè sa James? Nan ki zen m te ansanm avèk ti vakabon sa mwen menm non depi lontan m te fè ti vakabon sa. Timoun devine kiyès m sot. Wouyy! M konnen, m konnen kiyès ki fanm wi. Ayayy timoun. Men nou pap janm kwè m timoun. Kiyès m sot wè la timoun? M sot wè pitit bòs la. Oh oh, sa k fè w kontan konsa? Oh oh gade. Kiyès? Se pa Daens? Nòmal ma chérie! Pitit se li menm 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 m sot rankontre la menm Ou menm ki pale avè l oubyen li k pale avè w? Oh! Bon m di w, ou panse yon fanm tankou m se mwen menm ki ta kanpe l pou m pale ansanm avè l? Pitit pitit dyaspora anlè an pale avè w Nòmalman cheri. Ah ok. Timoun! Moun sa yo se moun ki gen mwayen vre wi. Kite l ban nou blag, kite l ban nou. Timoun, yon bagay m ta chache nan syèl pou vini sou latè. Pataje l avè zanmi w non. Men sa m t ap di a wi, men sa m t ap di a. Pataje l avè zanmi w sa sa fè. Sa sa fè nou tout wè kou ladan l. Sa sa fè. Non, m pa dakò. Se pa brase l ap brase. Timoun, pou byen di nou ke timoun, li gen anpil kòb. Kote de lajan? E paran nèg sa tèlman gen kòb, anfen. Pale, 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 ban m di l yon bagay. Kòmsi la, pandan nou se zanmi w lan, li gen anpil kòb, nou pa ta renmen pou nou pataje kòb yo ansanm? Pou nou pataje kòb yo ansanm? Non kot kesyon lajan m pa gen zanmi. Ki mennaj sa yo t ap pale m de mennaj? Yo menm gentan mwen epi t ap pale m de mennaj se sa l ap di gen mennaj. Ou pa gen kòb ou sonje gon mizik ki di sa k nan men w lan se ou k pou jere l. Sa ou mat kenbe l ou menm w ap pran mizik sa fè w sèl ansanm avèk sèl mennaj w ap di sa. Ap di w pawòl. Ey timoun ban m di nou si pa egzanp m ta pran m ta envite nou nan yon pisin kisa nou te panse? L ap vrèman bon l ap bon. Men m pè pou li. Pou kiyès? M pè pou ou. Kòman w pè a? Si w konn tout pitit, pito w fè yon prete m dyaspora k nan mwen lan pitit. Poukisa m pral fè w prete w li a? M konnen nèg la konn se konsa menm ou te ye wi. Kisa m pral prete w la? M te gentan konn se konsa menm ou te ye wi. M te gentan konn se konsa ou te ye. Antann. M pap nan tann avè w menm. M pap nan tann. Ban m nimewo telefòn. Men ni, men nan kisa m pran la? Mwen menm ki menm vin di nou koze m. Men l ap vin mande m de nimewo telefòn. Men èske nou tande? Bon, Gina, se pa sa, se pa zanmi w m ye? Men m zanmi w, m se zanmi w, men moun sa w kote a pa zanmi w. Ebyen sa sa fè si m gon nèg ou fè de kou ladan l? On sèl degouden sonnen pitit. Si w si ou gon nèg pitit, on sèl degouden pa sonnen cheri. M konnen on sèl degouden pa sonnen se vre. Men ban m di w yon pawòl. Wè wè nèg sa la pitit, m ap pran l pou nèg prefere m cheri. Imajine w cheri, soti nan lari a pitit, on nèg ba w, nèg anndan kay la ba w 1000 dola, on lòt ba w 1000 dola ankò jwenn on twazyèm ba w 1000 dola, fè 3000 dola pitit. On sèl degouden pa sonnen tande cheri. Map fè w mete fanm nan fanm ou tande pitit po je w kale pitit. Nan tan sa pitit tout fanm se kale je w. Nap tann kon nou gon ti lajan kòmsi nap vin mande nou oh banm ti kay. Wi, pitit, ann pale bagay serye. Fò w prete m nèg sa non, pitit. Jan m bezwen vwayaje. Poko, m genlè mal chita. Ki nèg mwen fè w prete a? Ban m nimewo telefòn li, cheri. Nimewo telefòn mwen ba ou a. Se pa zanmi w m ye, Djina? Bon, m di w m se zanmi w. Men mennaj mwen, nèg m sot rankontre a pa zanmi m. Se mennaj mwen se li mwen ye. Prete m telefòn ou ankò, demann silvouplè. Kisa m fè m voye telefòn nan voye yon demann kòman m voye telefòn nan voye yon demann ba li a bèl kesyon voye demann nan yon voye demann ou pral chache nimewo telefòn nan ou voye demann ba li pa vre m konnen w ti pa bon gad fè figi m ap tann ou tande m ap tann ou Ban nimewo nèg la wap vin pran nimewo wap vin pran nimewo vin pran nimewo m ap tann ou m ap tann ou ban m telefòn nan m ap tann ou m ap tann ou tande m ap tann ou M pa la oh oh. Bò pisin nan pa pale nan pisin nan Sa fè m pa nan pisin nan pa pale nan pisin nan pa pale nan pisin nan. Ou pa pral nan pisin sa. Ou al nan pisin nan mwen. Ki ka fè m al nan pisin nan? Ki bagay w ap di la pitit? Ok, men de kwen se nan nèg an non, ou pa menm bezwen nan pisin nan. Sa pa anyen. Bon lè m pral nan pisin nan pitit tèt chaje. Nou gen lè youn nan pa nan pisin nan. Tèt chaje pitit. Konnen sa, ou men yo de. Menm pitit. Konsèy. Antouka medam, pwojè a kase nan pisin lakay Daens lan. Yes. Gade tande wi. Gade. Ok timoun bay vag. Se chita la m pa sou anyen non men. Si m te wè Kendji mesye. Banm tann mwen menm la misye konn pase nan zòn nan. Yo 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 yo. Kendji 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 pase la sak gen la. Sak gen menm? Frè sak gen menm? Ah ou konnen nèg poze wi menn, sak cho menm? Ou konnen nou la nap pase mizè atè a. Yo mwen sou pa nan zòn nan ankò wi. M la wi menn, m poze. Ou konnen. Ok mesye, byen gen menm. Dat m pa wè w menn. Wi mande wi. Bon, ou pa ka ale konsa menn. Men pale avè m, ou bay. Dat ou pa wè m menn frè m ou pa ka ale konsa. Men pale avè m menn, pale avè m mwen. Sa w konnen menn? Ou pral di m ou grangou, ou pa gen lajan, m pa gen yon goud baz. Ah monchè, m konnen peyi a lòk menn, m pa tap janm al mande w lajan monchè. Ah e sa m ta di tou. Men menm se ti jèn ou ye papa. Enben pale avè m, pale avè m. Monchè, sa w konnen menn, depi yè m pa konn si se dòmi m te dòmi grangou yè a menn. Monchè m leve la menn, m gon feblès menn. Ay menn, si w te ka fè m kado yon ti kòb m al pran ti aleken menn. Fè m byen. Figi misye pi serye ankò wi. Li pa konnen yo di m peyi a di, peyi a lòk, nèg pa ka jwenn lajan, kote m pa jwenn kòb sa menm pou m ba w la. Se vre peyi a lòk vre menn, men ti jèn ou ye menn. Gon jan pou ye lè w ap mache, ou pa ka mache de men balanse menn. M pa gen anyen la frè m. Monchè frè m, te mèt se 5 dola frè m. Se 5 dola m al pran pate menn. Bon m ale, m pa sou anyen menn. N ap pale. Se bon sou li tou, se mwen se li tou. Se 5 goud, 5 dola m mande la, la ka ban mwen mesye. A m bon sou li. Ou wè sa la, m ap manje, m ap bwè sou li. M pral di l blak li talè la. M tann. Wè sa li di mesye, genlè misye vin vyolan toujou. Yo, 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 yo. Ah, ah, m pa ka fè sa. Yeah! Après la mort, c'est le néant. Atann ou mouri pou m di w te gran. Ba w respè a pandan w vivan. Kenji Face! Chetty, Chetty, Chetty. MC Music. Se vre peyi m chaje atis, men pa gen ankadreman. Y ap pede jwe pwogram gratis, men pa gon bon palman ki pou pale nan koze jèn yo. Y ap brase nou kalmeman, men mwen m.